A rele l dezi de chè, men m rele l fwi de lachè. E nou te wè yo gen kat kategori. Jodi a, I'm gonna go a little quick. Not really putting them into categories, but we'll reflect on them. It reads like this in Galatians chapter 5, verse 22 to 24. But the fruit of the flesh, excuse me, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. And those who belong to Christ Jesus have crucified their flesh with its passions and desire. Ann nou li 22 a 24 ansanm. Ban m pran franse a, paske se Bib sa nou tout gen. Galat chapit 5, vèsè 22 a 24. Give me 8 segonn, se pa vre? Men mwen. 22, 3, 4. Mais le fruit de l'esprit, c'est la joie. Tann mwen, tann mwen, m pa tande nou. Genlè n ak dòmi. Yo gen kafe deyò a toujou? Paske m pa renmen jan nou li, genlè n ak dòmi sou mwen. Ann nou tout li ansanm. Nou nan Jenèz chapit 5, vèsè 22 a 24. Ah, m ta kwè si n ak dòmi. Yo la. Wè, menm jan nou di m Galat la, se konsa m ta renmen tande nou. Galat chapit 5, vèsè 22. 3, 4. Mais le fruit de l'esprit, c'est On circoncit la chair avec ses passions et ses désirs. Parole du Seigneur. En toi-même. Ou wè tout sa, ou wè lanmou, ou wè kè kontan, jwa, ou wè lapè, ou wè pasyans, jantiyès, ou wè bonte, ou wè fidelite, dousè, ou wè maîtrise de soi, kontwole tèt ou. Anpil moun panse sa se bagay ki fasil. Tout moun dwe gen yo, men Pòl ap di sa se bagay ki ou dwe lè ou ak swiv Sentespri a. Gen anpil moun ki gen fo sa yo, fo fwi. Èske w janm ale lakay yon moun, yo gen fwi sou tab la, e ou manyen, ou wè se plastik li ye? Gen anpil moun, se plastik yo ye. Fo mango, fo pòm, fo bagay. Lè w manyen yo, lè yo wè, oh, oh, gen lè. Li pa gen okenn gou ladan. Pòl ap di, fwi sa yo se sèlman Sentespri ki ka ba w yo. Bagay sa nou wè a, nou wè fwi de lespri, e nou panse, oh, nou tout genyen. Non. Pwoblèm nou genyen, nou gen sa avèk kèk moun. Nou pa genyen avèk tout moun. Fwi de lespri pa gen patipri ladan. Lè m avèk nou, m dous. Lè m avèk madanm nou ak pitit yo, yo tout pran kalòt. Sa se yon fwi ki plastik. Chris vin ri m, li di, ah, w ap ban m kalòt? Ban m wè. Yo pa leve m konsa. Gen kretyen, yo gen aparans de fwi sa yo, men lè w avèk yo, ou wè yo manke fwi a vre, paske yo pa gen Sentespri avè yo. Anpil sa Pòl ap esplike yo, l ap montre zèv kò a, ap pwodui bagay ki kowonpi. M di byen? Thank you. So, bagay ki kowonpi, lè ou ap swiv Lespri a, ou ap fè bagay ki byen nan Lespri a. Lè yon moun pa swiv Bondye, ou kite kò a fè nenpòt sa li vle, semèn pase nou te wè kisa fwi de lachè a ye. Nou te wè sa li pote, m te menm mete nou, fè nou wè te gen kat kategori. Gen peche seksyèl, premye kategori. Se sèl sa nou panse moun ap ale nan lanfè pou yo. Peche kabann. Se sa m te. So, peche kabann sèlman. Se sèl sa, men tout lòt bagay yo, nou tout ap ale nan syèl pou yo. Gen yon mo m te gen pwoblèm avè m, se idolatri. Kounye a m konnen. Ak maji, nou di dwòg ka montre w nan maji, ou pa menm konnen. Lè w sou, ou ka rantre nan maji san w pa konnen. Lè w gade bòkò a, li, manbo, nenpòt moun ki ak sèvi lwa, yo se lè yo sou pou yo pa gen kontwòl e espri a rantre nan yo. So, anpil moun panse, oh, m pa fè peche kabann, men w ap bwè, ou nan peche. Ou nan dwòg, ou nan peche. Peche relasyonèl, kote ou fè lènmi, ou gen kòlè, ou toujou kraze, brize. Ou tonbe nan kategori sa. And then ou gen youn, ou fè tèt ou plezi, endijans. Endijans. E n ap montre m li apre sèvis. Paske, men Pòl ap montre gen yon bagay ki diferan. Lè ou genyen fwi de lachè, tout moun ka wè sa. E lè ou gen fwi de lespri, tout moun ka wè sa. Premye bagay w ap wè, lè ou gen fwi de lespri, w ap wè lanmou. Lanmou se youn nan bagay ki fondamantal pou fwi a. W ap wè Jezi pale de sa. Jezi ap di nan Jan, yo ap konnen w paske ou a jan w renmen youn lòt. So, li di, fwi ou pwodui a, moun yo ap konnen ou se disip mwen, jan ou renmen youn lòt. Jan w renmen moun ki pa menm kretyen, jan w renmen moun ki pèsekite w. Sa se youn ki fondamantal. W ap wè Pòl ap pale sa nan Efezyen, w ap wè nan 1 Jan chapit 4, y ap pale de sa, lanmou. Se youn nan bagay ki karaktè, ki montre kiyès ki kretyen vre. Paske li fasil pou m renmen fanmiy mwen, men li pa fasil ak moun ki ap pèsekite m. Ah. Men sa m renmen, lè w nan travay, moun, gen de moun ki pa konnen kiyès ki zanmi w vre. Bon, moun nan travay mwen pa konnen kiyès ki zanmi m vre. Paske m konn jan Bondye fè m nan, m gen relasyon fasil ak moun, m fè zanmitay fasil. So, nou gen 5 etaj nan lekòl la. E m ka gen yon bon zanmi nan premye etaj la, men m travay nan twazyèm floor. So, lè yon moun ap pale m mal, m deja konnen, yo vin di, "Hey, atansyon ak moun sa, wi, pa, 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 pa." Mèsi. Yo toujou di m sa. So, m konnen kiyès ki pa renmen m, ki moun ki pale m mal nan travay la. E sa ki pi rèd, m achte breakfast pou tout moun sa yo. Pandan m toujou di, "Oh, w ap depanse konbyen lajan pou ba moun manje? Ou gen yon lòt fanmi lòt bò a?" Yeah, she's funny sometimes. Se paske ou dwe renmen, ou pa fè pati pri. Menm moun nan ki ak pale w mal la, menm moun nan ki ak pèsekite w la, yo fin kale, bat Jezi, yo pa, li pa menm ka louvri zye paske zye li fèmen, yo di, yo degize, li di, "Papa, padone yo paske yo pa konn sa yo ak fè." Pòl, apre mouri, li priye pou moun yo ki apre tiye l la. Senyè, fè yo konvèti. Tann mwen, yo apre tiye w, ou ta di yo, Etyèn apre mouri, yo voye wòch, li mande padon pou moun yo. Tande wi, si pa te priye priyè sa, li di, Senyè, madichon pou tout moun sa yo, guess what? Pòl pa ta k sove. Tande wi, li di, Senyè, l ap fè priyè, li di, oh mwen, oh, Senyè, li ap bay levanjil. Li priye pou Bondye padone yo. E kiyès ki Bondye padone? Pòl ki ak ekri lèt sa. Anmwey, gwo koze. Gen moun, yo pa konnen sa yo k fè kounye a paske demon pran tèt yo, demon fè yo avèg. Men lanmou apre chanje yo. Lajwa, se pa baze sou sikonstans. Anpil moun ka kontan. Men lajwa te toujou la. Se yon bagay anpil moun bezwen konnen, ou dwe toujou gen lajwa nan kè w. Li pa fasil non pou ou pa kontan, men w ap toujou gen lajwa. Paske ou gen yon asirans sou syèl la. Latè a toujou fè w tris, men lè w panse, lè m fèmen zye m sou tè sa, m ap pran nan syèl, ou gen yon lajwa, ou gen yon asirans, paske ou konnen lemonn se pa lakay, se nan syèl m ap prale. Ou dwe gen lapè, ou gen konfyans nan Bondye, malgre dezòd ki ap pase, malgre tèt chaje, ou gen yon lapè, paske ou lapè w se nan Bondye ye. Pòl di, m mèt mouri, m ap kontan, si m rete, m ap kontan. Paske li gen yon lapè, li gen yon asirans, li gen pasyans. Gen moun ki kretyen, yo pa gen pasyans pou anyen. Pwoblèm vini nan kò yo, yo toupatou. Pwoblèm ki genyen anpil kretyen, lè pwoblèm vini, ou vin mache nan tout kalite priyè, jèn maten, jèn minwi, ou ale toupatou, sa pa montre pasyans. Bon, m kite nou. Bon, kòman yo di, mete m atè, mete m atè. Jantiyès. Sa vle di ou trete tout moun avèk yon dousè, ou janti ak moun. Ou sanble ak Kris. Kris pa te, Kris, ou pa janm wè Jezi ap fè malonèt ak timoun. Ey, chita, timoun ou ye! Li pa janm di sa. Tèlman Jezi respekte timoun, li, kiyès ki bay pen avèk pwason? Yon timoun. Ou konnen gen moun ap fè timoun malonèt. Li di, oh, granmoun kon wè tande moun granmoun, yo ap manje espageti ak ze. Yo ap manje espageti ak ze. Men yon timoun vini, li di, oh, men ti pwason, men pen m genyen an. Bondye itilize. Moun t ap fè timoun nan wont. Kisa n ap fè ak sa? Men li gen, lè nou sanble ak Jezi, nou janti ak tout moun. Nou eseye, nou gen konpasyon ak tout moun. Lè w gen bote, Sa vle di ou gen yon lavi ki gen entegrite ladan. Ou gen moral ou, moun pa bezwen tcheke w toutan. Ou gen yon moral. Ou konnen, si madanm mwen toujou ap tcheke m, gen de bagay l ap tcheke m paske, anyway, konsa li dwe ye. Anyway. But, gen de bagay nan moral ou, nan karaktè w, yo pa bezwen tcheke w. Nan moral ou, nan karaktè w. Yo toujou ap tcheke w, yo toujou ap tcheke w, yo toujou ap tcheke w, yo toujou, ou pa gen entegrite, yo toujou ap fè moral ou nan travay la, yo toujou ap di w, oh, yo toujou ap rele w nan ofis paske ou menm ak frè entèl nan travay la gen pwoblèm, ou menm ak mesye sa, ou menm ak madanm sa toujou gen pwoblèm. Sa montre ou gen yon karaktè, yon pwoblèm karaktè. Moral, m panse anpil moun panse lè n ap li Bib sa, lè n ap tande de bagay sa yo, li enpòtan pou gen sa. Li enpòtan pou genyen bonte. Fidelite se yon bagay m ta renmen nou konprann, lè yon moun, gen anpil moun ki pa fidèl a Bondye. Lè w wè bòkò, lè w ap fè maji, lè w ap fè bagay, oh, se, oh, li pa anyen. Konsa mwen te konn di yo maye, mare mouchwa anba rad yo. Sa pa montre w fidèl. Lè w fidèl a Bondye, ou gen yon angajman pou w sèvi Bondye, ni menm lè bagay sa pa bon. Ou fidèl, ou rete la nan pye. Dousè, sa vle di ou dous ak tout moun. Gen moun se yon chyen sovaj yo ye. M pa menm gade nou nan zye. Se pèp an nou ki konsa menm. Pèp an nou sovaj. Nou pa dous. Menm lè yo ak bay konpliman. Menm lè yo ak ba w yon akolad. Yo prèske kraze do w. Yo pa dous. Gen moun ak ba w yon sèl lanmen, li deranje ponyèt la. Like, gen de moun lè yo ap, ok, bon mete gason sou mwen pou lè yo men, bon lanmen, baw! Yo ba w, sa k pase nèg pa m? Baw! Yo fè ak fi, yo fè ak gason, yo fè ak timoun. M sonje lè m te piti, te gen yon granmoun ki te konn peze men m. M di, oh, chak fwa li souke men m, li peze. M di, ok. Ah, kòman w ye? Paske ou timoun. Men, yon bagay rive, eskize m wi, m te dezòd, eskize m. Lè m fè yon ti, m gen ti fòs, m konnen ap peze men m peze anvan li peze. Yeah, m di men pou ou. Men nou chanje, nou di Bondye mèsi. Paske lè yon timoun piti, yon timoun 8 an, ou ka kraze ti men timoun nan. Chak fwa l ap peze men w. Kounye a ou gen 16 an, ou di, men. Gade nan zye m. Li di, oh, oh, epa w kraze men m. M di, oh, m pa te konnen sa. Se konsa, ou dwe gen yon dousè, nou twò sovaj. Nou dwe eseye ak travay nan bagay Bondye. Bondye vle nou gen yon sajès, yon dousè. E dènye a, ou dwe gen kontwòl tèt ou. Ou dwe gen kontwòl nan sa w ap manje a. Yon moun te di m maten an, vant lan vin gwo. Se kostim nan, se kostim nan ki twò piti, se dènye fwa m mete kostim sa. Paske m eseye, mwen mande kwizin, m pa manje diri, m eseye fè, m ale nan fè egzèsis. Men, gen kostim ki twò piti, kostim sa se dènye fwa. Aprè bay yon moun kostim sa. True story. Men, kontwòl, ou dwe kontwole sa w ap manje, sa w ap di. Se pa tout kesyon ou dwe reponn. Lè gen dè fwa moun ap mande w kesyon, ou di, non mèsi. Men repons ou wi, non mèsi. Ou pa bezwen reponn tout kesyon. Paske l ap mete w nan pwoblèm pi rèd. Kontwole tèt ou, sa vle di kontwole sa w ap di, sa w ap manje, sa w ap mete, sa w ap fè. Ou pa ka, jèn gason, ou pa ka gade tout fi. Jèn fi, ou pa ka gade tout gason. Tout gason ki pale avè w, se ou pa pou di wi, ou dwe di non gen de fwa. Li mèt bo gason, li mèt gen lajan, si son pa ale avè l, di non. Menm pou gason, se pa, ou mèt gen, se pa tout fi ou dwe pale avè l. Ok, ou pa renmen sa. Ou dwe gen yon kontwòl sou tèt ou. Sa se sa de Lespri. Rete konekte nan Kris. Nan Jan 15, Jezi apre di, rete konekte nan mwen e mwen konekte anndan w. Se youn nan bagay ki enpòtan, moun pa vle fè yon sèl ak Kris. Gen yon responsabilite lè w konekte. Rete nan mwen e mwen nan ou, menm jan branch nan pa kab donnen san mwen, ou pa ka donnen san li. Anpil moun pa renmen lè Kris rete nan yo, paske li anniye yo. Ou pa ka fè sa w vle. Ou pa ka di sa w vle. Ou pa ka reponn nenpòt jan. Gen de fwa, Jezi, lè l rete nan ou, l ap di w mode lang ou. Fèmen bouch ou. Se sa Bondye ap di w lè w rete nan li. Ou pa ka fè sa w vle. San li, ou pa ka pwodui anyen ki bon. Ou bezwen rete nan Jezi. M sot di sa, yon moun vle pwodui bon bagay, ou bezwen rete nan Bondye. Nou te gen yon zoranj, yon pye zoranj, nou te gen pye kann tou. E te gen yon ane, yo di tout plant yo malad. Yo pa menm mande nou, yo ban nou yon kat nan Walmart, e yo koupe tout bagay sa yo. Yo koupe pye bwa a, yo koupe pye kann nan, nou pa gen ankò. Men sa ki te etone m, pye zoranj lan te bon. Li te pwodui bon zoranj, nou manje zoranj lan. Kann nan te dous, men yo di li pa bon ankò. Yo jete l. Gen twòp kretyen ki kòmanse byen men yo fini mal. Paske yo dekonekte nan Jezi. Dezyèm bagay, ou bezwen mache nan Lespri a chak jou. Se yon bagay ki enpòtan nan Galat 5 vèsè 16. Men mwen di, mache nan Lespri Bondye, e nou p ap satisfè dezi lachè. Se yon bagay n ap goumen avè l chak jou. Yon moun bezwen gen disiplin jis yo mouri. Gen moun ki pa gen disiplin, yon jou, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, yo ak swiv Bondye avèk fidelite. Men nan katriyèm nan, yo pran yon vakans. Yo tonbe nan sa ki pa bon. Pou nou grandi nan fwi Lespri a, nou ta dwe lage tèt nou nan men Bondye, paske se li menm ki ak dirije nou, se li menm ki mèt nou, se li menm ki konnen sa ki bon pou ou. Si Bondye, mwen menm mwen eseye di tèt mwen sa, ou wè Bondye kreye tout bagay, li kreye lanmè, li kreye van, li kreye solèy, si mwen pa fè konfyans, se pi gwo egare mwen ye. Mwen sòt si m pa swiv li. Paske li konnen pi byen pase m. Lè nou swiv volonte Bondye, li ede ou gen yon lavi ki pi ere. Menm, tande sa m di wi, tann mwen. M di ou gen yon lavi ki pi ere, sa pa vle di li pa gen soufrans. Gen anpil fo teyoloji deyò a, fo ansèyman, paske m ak fo doktrin, tout sa n ak tande a, se pa tout sa ki bon vre. Paske yo fè anpil kretyen panse si w nan Bondye pa gen soufrans. Si w nan Bondye tout bagay byen. Ou pa konnen w ap atake? M pa wè sa. Jezi menm di, si w ap swiv mwen, prepare pou yo atake w. Ou mèt gen lajan, w ap atake. Gen defwa se maladi, gen defwa se lòt moun, gen defwa se pwoblèm fizik, gen pwoblèm nan maryaj. Se Satan ki ap eseye souke w, ki ap eseye fè w deplase. Moun pa renmen sa. Volonte Bondye pa dous. Yo gen yon chans pou sa. Li pa fasil. Manti sa se manti. Paske lè w ap vle swiv Jezi vre, li pa fasil. Li pa bon. W ap fè tèt mwen, lè m ap di tèt, w ap fè tèt ou vyolans. Gen de bagay ou te konn fè lè w te timoun, li la nan dan w kòm granmoun. Se vyolans pou w fè tèt ou wi. Non. Paske, m ap ba w yon egzanp. Yon moun, m wè yon granmoun ak souse dwèt. Yeah, m wè granmoun sa. M wè toutan. Se pa premye fwa m wè granmoun nan travay mwen souse dwèt. Yo pa menm wè konnen, yo bliye ki kote yo ye wi. Souse dwèt. Yon lòt, m wè yon pastè yon fwa, li bliye. Li souse dwèt. M pa ba w manti non. M sezi. Nou gen nan kamera, m pa k di kiyès. Li pran dwèt la nan mitan tout moun. Souse dwèt. Granmoun wi. So sa sa vle di, depi timoun, l ap souse dwèt, kounye a li gen yon abitid li pa menm konnen. Paske li vin yon addiction. Addiction. Te gen yon moman pou w te kite sa, men ou pa kite l. Kounye a, ou grandi avè l. Se lè m ap di fè tèt ou vyolans, se bagay la ki, it feels comfortable, ou konnen l byen. Anyway, ou fè tèt ou vyolans paske se sa w ta vle fè wi. Men ou mete yon, ou peze anndan w. Sa pa vle di fasil non. Bondye, twazyèm pwen an, pou grandi, Bondye ap koupe w. Nan Galat, eskize m, nan Jan 15, tout branch ki bay fwi, li koupe. Sa pa fè sans. Sa vle di, paske ou, lè ou, Bondye vle mete w nan yon lòt nivo, w ap pase yon eprèv ki difisil. Yo pa renmen sa. Bondye koupe nou lè kite pwoblèm yo vini. Lè kite nou ap kriye, Bondye ap koupe nou, li kite sa rive pou w kapab, kòman rele sa, grandi. Anpil kretyen panse mache nan lespri a vle di pale an lang. Sa vle di, anpil nan moun panse mache nan lespri a vle di wè vizyon chak jou. Sa vle di, mache nan lespri a, ou fè rèv revelasyon. E ou ka ale nan lanfè toujou paske ou pa mache nan lespri vre. Mache nan lespri gen konpòtman lakay ou. Lè Bondye ap koupe w, lè Bondye ap mete eprèv pou fòme karaktè ou, pou refòme e ranfòse lafwa ou, sa vle di ou pase. Katriyèm bagay la, ou rete, ou mache, ou seme, ou envesti nan Lespri Bondye a. Anpil moun pa envesti nan bagay etènèl vre. Paske pou w envesti, sa vle di li koute w chè. Pou w envesti, sa vle di li koute w chè. Ban m di w yon bagay. Pou w wè yon moun ka priye, Sa vle di li envesti ladan. Pou w wè yon moun konprann Bib la, sa vle di li envesti tan l ladan. Nou pa konprann. Pou w wè yon moun ka fè yon bagay, li pase tan l ladan. Pou w wè yon moun entelijan, sa vle di pase tan nan entelijans lan. Gen anpil bagay moun envesti ladan, yo pa bagay biblik. Tout moun fè sa yo vle. E lè w gade, m kite sa. Legliz yo fèb paske anpil moun envesti nan sa ki pa bon. Gen legliz ki fè 25 minit ak fè ofrann. Poukisa? Se pa sa ki enpòtan. M pa ba w manti. Ou wè m pa pale non de ofrann, that don't move me one bit. M pa ba w manti. Oh, yo mete ofrann, yo pa gen ofrann. Pwoblèm mwen, pou m pa gen moun legliz ki ipokrit. Epa nou pa di amen. Pou lè gen, lè yo ap mande de moun legliz non, de se pa moun ki renmen zen. Se pa moun ki nan tripotay. Se pa moun ki rayisab. Se sa ki enpòtan. Si nou bay ofrann, that's good for you. Si nou pa bay, that's good for you. That's good. Men nou pa k fè 30 minit pou yon ofrann. M pa bezwen 50 moun bay 100 dola. M pa bezwen 200 moun bay 40 dola. M pa bezwen sa. Ou pa k beni lè yo fè sa. M pa k ba w manti. Men nou renmen bagay sa yo. Ayisyen renmen lè yo mande w. Men you're not gonna have, priyè m se pou lè lavi yo tèlman bon, lè oungan vle fè w yon bagay yo di yo pa ka manyen w. Ou pa nan kri de minwi, ou pa nan jèn lendi, ou pa nan jèn mèkredi, se ou viv yon lavi ki dwat. Bòkò pa ka manyen w. Nou pa kwè sa? Se lè yon moun pa viv yon lavi ki dwat, bòkò ka manyen w nenpòt jan. Yo ka fè maji nan ou nenpòt jan. Yo ka manyen w nenpòt jan. Men lè ou kache anba zèl anyo a, lè w kache anba zèl Bondye a, yo mèt ak chèche pou ou, ou fè respè w, yo pa ka jwenn ou. Se sa li di nan Nonm chapit 23, vèsè 21 a 23. Yo pa ka manyen moun ki ak fè respè yo. Yo ak chèche jèn gason, ou fè respè w, ou pa konnen fi, ou pa nan fi a goch, fi a dwat, fi a anwo, anba, ou konnen fi toupatou. Lè yo ak chèche w, yo ka pran w fasil, ou mèt chante, ou mèt preche, yo pran w, ou nan kòken. Donk fasil pou yo manje w. Jèn fi ak vòlè, ak vòlè lajan, ak fè nenpòt bagay pou lajan, l ak fasil pou yo manje w. Ou bay manti, ou pale moun mal, l ak fasil pou yo manje w. Lè ou konnen yo pa ka manje sa ki nan espri a. Ban m di w yon lòt bagay. Yo pa ka manje moun ki nan mache selon lespri a. Yo ak manje moun ki mache selon dezi chè a. Priyè m, wè mwen, m fè respè m. M fè respè m anpil, paske se youn nan bagay mwen aprann. Pòl apre di yon bagay a legliz Korent lan. Yo ka pwofesize, yo ka geri moun, yo ka fè tout sa nan legliz Korent, men yo pa gen kontwòl tèt yo. Yo gen tout gagòt ki ap pase legliz la. Ou konnen nan chapit 3, Pòl apre rele yo kretyen chanèl. Yo ka fè tout sa wi. Men yo, e Pòl apre di se pou sa nou ap mouri menm. Menm moun ki ap geri moun yo wi. Menm moun yo ki ap fè mirak, ak priye an lang, yo ap mouri menm nan mitan yo. Se sa Pòl ap ekri. Men lè w gade Women, yo pa ka fè yon bagay sa. Yo pa geri moun, yo pa pale an lang, yo pa gen espri, tout sa. Pòl di, ou fò. Paske jan w konpòte w, ou fò. Moun konnen de ou paske jan w viv la, nou fò. Nou gen pisans wi, nou fò. Li di m pa ka tann pou m vini jwenn nou pou m ka ban nou yon lòt de bagay nou pa konnen. Moun yo respekte Bondye, moun yo pa nan zen, moun yo renmen tout bon, yo nan pawòl Bondye, yo fò. So li pi fasil pou manje kretyen yo ki ak pale an lang cha, re, be, be, yo, yi manje yo byen manje. Paske yo pa respekte Bondye vre. Men moun nan ki respekte Bondye, lè moun pa gade, moun nan ki pa nan tout zen, ou konn kiyès ou pou rele pou zen. Ou gen zen 1, zen nimewo 2, ou gen zen nimewo 3, ou gen yon lòt zen. Ou pa menm, li pa menm gen nimewo, se zen 911 yo rele. Premye bagay, ou pa menm di hello non, pitit! Se konsa nou kòmanse. Priyè m se pou nou ka kretyen tout bon. Paske pitit mwen yo, yo gen pou yo granmoun. Jan yo gade mwen menm, manman yo, e menm legliz not dead. Yo ka di yo pa kretyen paske legliz la yo gen twòp moun ki fo. Yo vire do yo. Timoun ap gade nou. E si w vle grandi nan lespri, se pou w gen yon konpòtman lakay la tou. An nou priye. M vle nou mache pa lespri. Senyè, Dye Toupisan, mwen vin devan w apremidi sa pou m remèt ou tout moun ki la. Gen fo ansèyman deyò a ki apre di si yo pa pale an lang, yo pa prè nan syèl. Men nan Bib w, se moun ki fè sa ki dwat. Lè nou gade nan Women, nou wè kijan ou ba yo, Pòl te ba yo kòdman, aplodisman and commended them for their faith. I pray that you would allow this church to be men and women of God that are truly Christians in actions and in deed and in word. Don't let us be partial Christians where we pick and choose what we want to do, because that means we are not really Christians. Etazini montre nou gen kretyen ki pran e chwazi sa yo vle. Men nou menm, nou pa vle pran e chwazi sa nou vle, nou vle fè sa w vle. Ede nou pou nou gen tout nèf karakteristik sa yo nou te wè nan fwi de lespri a, and ede nou grandi. Senyè, m pa ka fè l pou kont mwen, paske kòm lòm, mwen plen defo. Ede mwen pou m ka viv yon lavi ki sen. Ede m pou m ka viv yon lavi ki sensè. Ede nou tout ki la pou nou ka fè w plezi jan nou viv. Senyè, fè sa pou nou. Se pa paske nou bon, se pa paske nou jis, men fè l o non de Jezi ki vi e ki rèy. Amen. An nou kanpe pou benediksyon. Jezi se tout bagay pou mwen. Toule jou mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Lè m santi m tris, li fè mwen. Et maintenant que la grâce de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la douce et intime communion de l'Esprit Saint soient et demeurent avec vous tous dès à présent et pour les siècles des siècles. Béni soit le lien qui nous dirige en Christ, le saint amour, amour divin que verse en nous l'Esprit. Amen. Allez en paix.